Mwen espere nou anfòm pa la gras de Jezikri. M fè ti videyo sa non pa pou m kraze pyès moun, non pa pou m jistifye m tou. Si m gen posibilite pou m etèn yon ti dife avèk yon ti dlo, poukisa m kite l tounen yon ensandi pou m al rele ponpye? Dènyèman, gen moun ki di m pa reponn. Men Oky James, li fè yon ti videyo, li di ke m te imilye l, ke m te pale trè lèd avè l, e paske l te bay nimewo m pou yon konsè. An nou li ansanm avè m. M pa gen pwoblèm yon moun de lwen ka pale m mal. M pa gen pwoblèm ou ka pa renmen m. Men lòske w te pwòch mwen brother, pou se ou menm ankò k ap fè jan de aksyon sa yo. W ap fè plizyè moun panse. M pa gen pwoblèm pou sa moun ka panse. Men si m ka eseye jistifye kèk detay pou moun yo jis wè. Le an me 2019, Oky lage nimewo m sou yon gwoup. Men sa m ekri Oky James. M di frè m kòman w ye? Mwen espere w anfòm pa la gras de Jezikri. Frè m, Nimewo sa se nimewo pwòch mwen ak fanmi w. Si w lage l sou yon gwoup, efase l pou mwen, paske m pa vle lòt moun konnen l. Ou reponn mwen w di, oh, frè m pa t fè l nan kenn movèz entansyon, e, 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 mwen efase l. Mwen di w mèsi bokou. Men frè m, ou pa ka pran rezo pou di ke m di frè k ap di w, yo men, brother, menm si m konnen ke ou ka gen nenpòt pwoblèm nou ta ka genyen an, men la ou ta tann omwen m ta mouri, brother, pou w ta fè yon jan de bagay konsa. Ou fè anpil moun panse ke m pran w, mwen pase w anba pye m, brother. Sa w reprezante anndan mizik, Brother e nan sektè a moun yo konnen m avèk deyò a moun yo konnen kèlke bagay men sa w gentan fè deja brother w al reprezante Ayiti plizyè kote m pa fè l brother sa w gentan fè deja brother m pa kwè m pa konn si le Senyè ap pèmèt m depase l men brother w rete yon ikon anndan mizik ayisyèn nan pou nou kòman m pral fè imilye w brother lè w fin konvèti m se premye nèg ki fè fèt wi menn ou se nèg ki ede m nan dosye videyo m wi brother poukisa m pral chwazi pran w pou m al imilye w dezyèmman. Nan ti pale nou genyen. M toujou di w frè Sévère, chita pou w ka tande avan ke w kanpe pou w pale. M fè yon videyo sou ou ki pa monetize sou YouTube la. M di l, m di w, sektè sa se sa yo fè sèlman. Lè w fin konvèti yo kouri ba w mikwo, epi yo fè w preche, yo fè w chante, epi kou w fin dichaj, yo fin bwè tout ti ji w, yo jete w. E tankou chiklèt. Depi w pa gou ankò, yo jete w, yo kole w yon kote yo pa bezwen w ankò. M di w frè m pridan. Ou tou di a monchè m pa bezwen pastè. M di w Oky James, levanjil fèt avèk prensip. W ap tande Evanjelis Telor, m pa gen pwoblèm ansanm avè w, ou di m se nèg ke m pa renmen. Evanjelis Telor bòkò. Brother, an nou just ann avanse. Men kounye la, ou di ke m pale lèd avè w. Premyèman, an septanm 2019, ou antre nan manman sou stati w. Pandan peryòd yo apre bay kanaval, tout moun ap joure w, w ap bay moun repons. An septanm, ou antre nan manman. M di w brother, ou pa gen dwa di mo sa. M di w sa k pase w menm. Paske m te toujou ap egzòte w, se pa yon sèl bagay brother. Se toutan m ap di w ok James monchè, ou toujou jiskaske w vin fui m menn. Brother, m pa gen pwoblèm ansanm avè w menn. Si m gen yon pwoblèm m mande w ekskiz. M pa wè poukisa w oblije ap itilize yon bagay. Ou fè yon live le 27, aprè m vin fè live pa m nan le 26 menn. Ou ta tann menn, menm si m ta gen yon pwoblèm avè w, konn nimewo m. Menm jan dènyèman ou te ka pa t renmen videyo a brother. Ah monchè, men m pa t gen fè l nan kenn move entansyon pou m te blese w brother. M pa t di vrèman gran choz pou m te blese w. Men w tann se le 26 lè m vin fè live pa m nan. Ou fè yon live le 27 pou eseye atire atansyon, pou montre ke m imilye w, ke m bagay. M te fin ret nan silans mwen. Men gen anpil moun ki kwè. Ok m toujou renmen w brother. Men dènyèman m te oblije pale ansanm avè w paske antanke minis ke w ye, ou pa yon bebe espirityèl ankò nan jan ke w te pretann li an. Paske w ap priye, ou legliz, w ap temwanye, w ap kriye, w ap fè sètèn choz. Mwen menm pèsonèlman m just di w, sa k pase w menm? Ou bezwen chita, se afè w ap regle. Ou pa ka ap antre nan manman moun kòmsi lè w vle. Paske lè w se kretyen w gen yon imaj pou w genyen, ou sipoze sanble ak Kris. Se sa m te jis di w. M di w brother, paske sa rete bay bebe espirityèl ou se yon konvèti ou bezwen pou yo fè cure d'âme pou ou. Ou di m w ap di m yon pawòl, m ap di w yon mo. Brother, m te mande w èske w ap antre nan manman m tou? Brother, paske lè w fè levanjil lan gen yon fason pou w vann imaj ou. Mwen m pa ka ipokrit. Si moun ap w ap fè, paske rezo sosyo depi w moute sou Lou Joel viktim, tout moun pou ou, tout moun bagay ou. Brother, m panse ke mwen menm gen 5 an m ap fè efò depi m sou rezo menn. Pou jis kounye yon moun ka kritike m pou linèt mwen, ou ka kritike m paske ou ka di m m vin fè kòb nan levanjil. Dayè m konnen se pa mwen ki pou rann temwanyaj e Kris fèk kay rann temwanyaj de mwen. Men brother m pa fè w anyen menn. Si m gon bagay ansanm avè w brother, m mande w padon menn. Sensèman menn. Paske l on ti jan deranje m, lè m ap gade w brother ou te konnen. Paske pi gwo ènmi yon moun ka gen se yon ansyen zanmi pou li. Brother m pa ènmi w menn. M pa ka vin moute tou pou m al rale tout sa w fè ki mal, pou m al rale sètèn bagay. Brother se djòb satan l ye brother. Men moute sesi, moute sela, fè se lòt bò. Brother m te pale avè w durement e m ekskize m paske se paske ou te pwòch mwen ki fè m apwoche w. Valè moun m konn bagay sou yo nan sektè a. Menm a m pa ka kouri di yo paske yo pa zanmi m. Men si m se zanmi m m ka rale zòrèy mwen, menm jan w ka di, a frè Gab, monchè, e bib la k di moun nan, son, gen bib la trete moun de manman kochon wi. Manman kochon fin sot nan labou an, l retounen ladan l. Chyen an, mal chyen wi. Bib la trete moun de mal chyen ki fin vomi epi l retounen bwè l wi. Se sa l ekri nan Pyè. Mwen, m pale avè w selon lèzekriti. Bib la di nan Jak premye, moun ki ap ansenye, y ap trete yo pli sevèman. Se sa fè ke m pale avè w. Men brother, se paske w montre w se yon minis, ou konprann tout bagay. Men brother, mwen ekskize m oprè de ou menm. Mwen pa gen okenn pwoblèm avè w. Ou mèt fè nenpòt videyo ankò, m p ap reponn ou. M gen yon objektif brother. Se pou m enfliyanse, se pou m enfliyan nan mond lan, pou m enfliyanse mond lan pou Kris menm. Se pou m al chèche des âmes perdues, brother. Se pou m pwopaje levanjil la pa lavi m, pa temwanyaj mwen, pa zèv mwen, pa talan m, pa rap, pa evanjelizasyon m, pa nenpòt sa Bondye ban mwen. M pa gen pwoblèm avè w, King James, brother. M fini ansanm avèk sa. E m mande w padon, brother. Si se ekri pou m ekri w, brother, m ap ekri w apre videyo a, brother. M pa gen, m pa ka nan ipokrizi, brother. Ou just ou nan yon wout, mwen mwen m nan yon wout, brother. Men m konnen se yon sèl wout ki genyen, brother. Si se ou menm ki nan vrè chemen an, m ap lapriyè sou kè m e le Seigneur ap ban m plis sajès, plis imilite, paske moun pa janm fin gen sa yo. Paske le monde ap evolye, de même tou le Seigneur ap ban mwen ase de matirite tou, pou m rekonèt yon erè. Mwen eskize m, brother, mwen avanse paske misyon m, se pa ou menm ke m gen, se pou m depeple lanfè, pou mwen enpakte ni rap kreyòl la, ni konpa apati de sa m ap fè. Bondye beni w, brother. Ou mèt fè nenpòt videyo ankò, m p ap reponn ou, brother. Mwen, m konnen m pa gen anyen avè w. M mande w eskiz la piblikman, epi m fini. Bondye beni w.